Bonsoir a tout frè m ak sè m ki ap tande ribrik biblik maten an, mwen di w byenveni. Se sè ou an Kris, sè Michelle. Seigneur Jésus, mèsi dèske w pèmèt ke frè m ak sè m yo avèk mwen kapab reveye maten an. Lanmou ou renouvle pou nou chak maten e nou kapab santi sa. Ebyen maten an nou di w kèlkeswa sikonstans ke w kapab reveye, bay Bondye glwa. Sonje ke ou se yon disip, sonje ke si ou menm ou vle swiv Bondye, pa gen anyen k ap fasil, paske Jezi de Nazarèt ki è le Fils, le Prince, li pa t gon vi fasil. Donk, se vrè ke se pa sa w anvi tande, men mwen menm mwen reyalize nan mache avèk Bondye, pa gen pwomès ke anyen ap vin fasil. Donk, se pou sa nou aksepte ni wo ni ba de lavi. E nou kite zye nou vrèman fikse sou sa ki enpòtan an, ki se wayòm syèl la. Ke Bondye ba w fòs maten an, nan kèlkelanswa sikonstans ke w ye. Konnen ke menm sikonstans sa a, li gen pou l pase tou. Menm jan avèk premye pwoblèm ke w te genyen, e ke jodi a la, si yo ta mande w premye pwoblèm ou te genyen, ou jis pa ka sonje. Paske w pase dèy de pwoblèm ke Bondye gentan rezoud pou ou. Alò pa kite ti pwoblèm sa, pa kite sitiyasyon sa fè w pèdi fòs, fè w pèdi lafwa, fè w ap poze de kesyon, fè w ap doute. An nou pike vè lavan. An nou pike vè lavan avèk lèd di Sentespri pou nou chèche wout wayòm syèl la. Senyè Jezi, pran total kontwòl de sa ki ap fèt maten an e pèmèt ke tout sa sèvant ou va di, se va yon angrè, se va yon semans pou ede nou menm avanse nan mach lan, nan mach espirityèl sa. O non de Jezi ki vi, ki rèy o syèk dè syèk. Amèn. Frè m ak sè m yo, mwen di nou byenvni sou ribrik biblik. Ebyen, maten an, nou vle vini yon sijè ki se vwa. Chak jou, nou tande vwa. Menm jan nou kapab tande sè Michelle maten an ki ap pale nan zòrèy ou, ebyen, se pa sèlman nan zòrèy ke w kapab tande vwa. Ou kapab tande vwa nan kè w, ou kapab tande vwa nan panse w. Vwa ki ap di w kiyès ou ye. Vwa ki ap di w kisa w dwe fè. Vwa ki vle di w ki enpòtans sa ye, ki enpòtans sa pa ye. Vwa sa a yo, yo pa sèlman sible jèn, yo sible tout laj, ni granmoun, ni timoun, ni jèn. Paske vwa a gen yon sèl opsyon, yon sèl optik, vwa sa yo se chèche y ap chèche detwi w. Vwa sa yo, nou jwenn yo degize nan zafè kesyon, nou jwenn yo degize nan zafè kesyon social media. Nou jwenn yo degize nan zafè zanmitay, nou jwenn yo degize nan mizik, nou jwenn yo degize nan kilti w, nou jwenn yo degize nan fim, nan yon pakèt bagay. Paske menm si nou ta ka chanje epòk, ki lè m di epòk, m ap pale de epòk Èv avèk Adan nan jaden Edenn, pa bliye ke vwa sa te egziste tou, li te anndan jaden an. Alò, piske nou chanje depòk, nou son lòt kalite, nou nan lòt kalite era, ebyen, vwa sa deside li menm pou li degize l, maske li, pou li kapab jwenn ansanm avèk nou nan fason ke li kapab jwenn avèk nou. Chak moun ki ap tande maten an ribrik biblik, ou dwe konnen ke gen de vwa ke Bib la di ki egziste. Vwa dyab la, vwa Bondye. E de vwa sa yo, yo nan yon batay pou atansyon w. Maten an kesyon nou vle poze w, e nou poze tèt nou, ki vwa ou pral fè konfyans? E ki chwa pa w nan de vwa sa yo? Paske chwa ou va deside fè a l ap make tout lavi w. Nou vini pou nou di w maten an ke vwa dyab la pa fò souvan degize nan fason ki pou fè w pè. Fò souvan, vwa dyab la, li vle fè w alèz. Li vle ba w ou menm enpòtans. Ou wè le moi, sa ki rele tèt ou an, li vle fè w wè ke ou menm tou w enpòtan. Sa k fè dèfwa l gen dwa di w, gade, pa okipe pèsòn, fè sa w vle. Pèsòn pa sipoze di w kisa pou fè ak lavi w, se lavi w. E vwa sa konn di w tou, depi w santi w byen, gade, fè tèt ou plezi. Vwa sa konn di w tou, ou vle fè, ou dwe fè tankou tout moun, kòmsi pa fè yon fason kòmsi pou mond lan aksepte w. Si mond lan pa aksepte w, si w pa tèl jan, si w pa tèl jan, gade, ou pa kanpe sou anyen. Vwa a konn pale konsa tou. E pafwa, vwa a konn vle fè w santi kòmsi Bondye mete twòp restriksyon sou lavi w. Bondye fè vi an twò, twò rèd. Ou ap mache sou yon liy dwat. Vwa a konn di w konsa, e viv ou vin viv. Dayè w jèn. Ou jèn. E lè w pa jèn, ou konn sa l di, ti rès tan w rete a fò w viv li. Se konsa vwa a degize l pou l pale nan panse w, pou l pale nan kè w. E sa ki pale nan kè w, ki pale nan panse w la, li pi danjere. Paske pa gen yon grenn moun ki ka tande pou yo ta ba w konsèy. Donk jodi a, mwen vle vin pale ansanm avè w de vwa sa yo ki degize nan mond lan. Premyèman, nou gen vwa sa a ki se social media ki pran mond lan pou li. Lontan, moun te konn di ke yo gade, moun nan di w ke li menm, li son moun apa, li vrèman, li son moun ki shy. Kòman yo di shy? Kòman yo di shy, mezanmi? Li son moun ki timid. Men kounye a la, avèk kesyon social media, tout moun sou social media. Lontan ou te konn wè, si yon moun gon pwoblèm avè w, sou katye lakay ou, l ap chèche jwenn ansanm avè w, l ap pale avè w, l ap fè sesi, l ap fè sela. Kounye a la non, se sou social media moun sa ap rankontre ansanm avè w. Malè pou ou, si w gon account sou social media, kit se te Facebook, TikTok oubyen Instagram, moun sa l ap chèche jwenn avè w pou l ka koresponn avè w. Tout sa se de vwa ki degize, vwa de divizyon ki te konn fèt sou katye, kounye a l monte sou social media. E kounye a l vin pi di wi, paske lontan, si moun nan te gon pwoblèm avè w, li te vle goumen avè w sou katye a, l goumen avè w, epi sa fini ant moun ki sou katye a. Men kounye a la, se lemond antye wi, ki gen pouvwa wè sa w gen avèk moun nan. Sa se vwa de divizyon an ki degize an monte nan social media. N ap gade nan fim, n ap gade nan ti komik, n ap gade nan bagay ke yo kreye pou ba ou plezi, ki se sa nou rele entertainment. Ebyen, lè moun nan ap gade yon fim, sa w konnen? Moun ki t ap pwodui fim nan, piske l ap travay pou pati nou konnen m konnen an, li fè tout sa l konnen pou li mete de mesaj ki pral enplante nan tèt ou, ki pral fè w poze de kesyon, oubyen ki pral fè w aksepte de bagay ke w pa t ap janm aksepte. Ou vin wè l nòmal. N ap gade byen pou nou wè timoun nou yo alèkile. Lontan, timoun nan, si w ta fè l pè, menm dòmi l ka pa ka dòmi. Men kounye a la, ti komik timoun ap gade, tout se ti demon. Poupe timoun ap achte, tout se ti demon. E timoun nan se li l vle. W ap gade pou wè kounye a gon pakèt ti Ou konn wè moun ap achte ti nounous pou pitit yo. Kounye a se pa nounous ki gen karaktè tankou m ta di w se chyen oubyen chat. Kounye a se demon ke y ap achte pou timoun yo. Paske timoun nan, yo gentan gon travay ki fèt mantalman pou timoun nan nan gade televizyon, timoun nan lè w wè l rive nan store a, li kontan wè sa l wè a, epi w gade moun ap peye 24 dola, 17 dola pou yon bagay ki sanble l posede. Donk sa s on lòt travay vwa a ap kontinye fè nan mond nou an. Men yo itilize de mwayen byen degize pou nou menm pou nou pa konprann. Kounye a nou pral di gon lòt vwa ankò se mizik. Gen anpil krim ki fèt nan peyi etranje. Epi yo konn ap gade kisa moun sa anvan l t al fè krim sa t ap fè. Epi yo montre w s on mizik li t ap tande ki enfliyanse panse l. Li te deja gen panse al fè krim nan wi, men mizik lan vin ba l fòs. Li vin ba l, li fè li fè l pa pè, li vin mete konsyans li nan yon eta ki fè l pa ka reflechi ke sa l pral fè a s on move bagay, oubyen si s on moun li pral tire, ke se detwi l pral detwi yon moun, li pa kite l fè dezyèm refleksyon sa. C'est pour vous dire que menm vwa ki te nan epòk Kayen avèk Abèl la, li toujou la men li jis degize e kounye a la li vin pi danjere paske se pa yon sèl Kayen, se pa yon sèl Abèl, gen yon pakèt Abèl ki egziste, gen yon pakèt Kayen ki ap jwenn training, ki ap jwenn e kòman m ka di sa la, y ap aprann nan mizik sa yo, nan movie sa yo, nan ti komik sa yo, y ap aprann demen si Dye ve pou y al fè aksyon. Gen yon pakèt vwa, menm anndan mizik, ou konn ap tande yon mizik, epi soudènman ou te tris, mizik lan reveye w, li fè w santi w yon lòt jan. Nou kapab wè sa nou menm ki se des ansyen an Ayiti, gen de ti mizik depi n ap tande yo, nou sonje ki bò n te ye lè n t ap tande mizik sa yo, nou sonje anfans nou. Ebyen alèkile gen yon pakèt mizik, m pa di yo pa t konn fè yo oparavan, men kounye a la yo pi popilè, de mizik ke lè timoun nan ap tande l, l antre timoun nan nan yon tristès pwofon. Epi w wè timoun sa a, li rete se bagay fènwa sèlman ki vrèman enterese l. Ou wè timoun nan, fim l ap gade, liv l ap li, mizik l ap tande, rad l ap met sou li, mekòp ke li fè. Bon mwen menm m ka di nou sa, m ap viv Ozetazini, gen de timoun ki vin konn vin anfas mwen, ou kapab santi on ombre sou timoun nan. E se pa yon onb ki pozitif. Se pa sèlman bagay li met sou li, w ap gade bòt timoun nan nwa, chosèt li nwa, mekòp li nwa, cheve l li fè l nwa, men l plen bag, kòmsi ou santi gon bagay k ap akapare timoun nan. Wi gen dèfwa nou menm nou konn pa konprann yon stil s on stil, men gen dèfwa tou nou menm nou konn wè andeyò de stil la gon lòt bagay. Kidonk, frè m ak sè m yo, li vrèman enpòtan pou ou menm pou idantifye vwa sa yo ki ap antre lakay ou. Kounye a la nou gen timoun ki lakay nou, nou pa menm ka di ki dènye fwa nou te gen yon konvèsasyon 10 minit avèk yo. Gen yon vwa de distraksyon ki antre lakay ou kote ke timoun nan, si l pa nan iPhone li, li nan telefòn li, oubyen li nan iPad li, oubyen li nan televizyon, oubyen li nan jwèt li, l ap jwe game ni. E nan peyi Etazini, gon pakèt timoun ki arive retire lavi yo paske yo pèdi nan yon jwèt, paske televizyon yo kraze, paske jwèt la kanpe. Vwa sa ki te nan jaden Edenn nan, l ap mache nan mond lan sou diferan fòm. E jodi an mwen vin re Di nou sa, paske se sur et certain ke nou menm ki konn abitye tande ribrik biblik, nou ka tande m pale de sa deja, kote m ap di nou, fè timoun yo gen abitid, lè ke yo soti lekòl, aprè yo fin fè, yo pran yon ti ben, yo manje yon bagay, yo fin fè devwa yo, fè timoun nan repoze lespri l. Pa ga fè fin fè devwa, boum pran telefòn oubyen pran game. Ou menm tou ki se paran, depoze telefòn ou la, gon konvèsasyon avèk timoun nan. Met on bagay nan panse l. Paske sa w pap fè a, lemond ap fè l pou ou, televizyon ap fè l pou ou, mizik la ap fè l pou ou, anviwònman ke timoun nan genyen ap fè l pou ou. Li gon konbyen heure de tan ke l al pase nan lekòl, timoun ki bò kote l la ou pa konn ki timoun li ye, ou pa konn nan ki fwaye l soti. Dèfò, si ou menm ou pap mete vwa pa w la, vwa Bondye a nan tèt pitit ou an, demen si Dye ve lè l fè fas a vwa mond lan, li pap gen anyen pou kontrekare l. Donk jodi an, èske ou menm antanke paran, èske w ede timoun yo pou yo fè chwa de bon vwa sa a ki se vwa Jezikri de Nazarèt ki ap di l, Swiv mwen! Swiv mwen, mwen se bèje a, swiv mwen. Ou menm, ou gen dwa te gen chans pou paran w te fè w gras pou l te met yon bagay nan panse w. Malgre sa, ou wè mond lan distrè w, gen de wout ke w te fè ke w regrèt, ke w ap repanti de wout sa. Se de vwa ki mennen w la. De vwa k ap pale nan ti zòrèy w k ap di w, manman w pa t bezwen konnen, papa w pa t bezwen konnen, a se pa anyen, tout moun fè l, tout moun fè l, kot sa w pa ka fè a la? Gen de peche ou antre ladan l se paske ou te kite ti vwa sa yo pran le dessus de sa ke paran w te met nan tèt ou. Men kounye a la m ap di w si w pa met anyen nan tèt timoun yo, w ap kite yo nan pi gran deblozay ke ou menm ou te pase. Paske mond sa a, gade nou wè jan mond AI la ap pran le dessus, ok nou ap evolye quand il s'agit de teknoloji, men teknoloji sa a, li vin ap retire, li vin ap desansibilize limen, li vin ap retire yon pakèt sans lakay nou. Tout bagay sipoze fèt trap de. Nou pa gen tan pou n ap tann. Epi nou gon pakèt timoun ki ap antre nan yon mond zonbifye. Kounye a lè l pral esire veye a, epi mond lan pral fè l egzijans, epi timoun sa pap gen anyen pou li kontrekare egzijans sa yo. Gen anpil nan nou ki vin Etazini, m ap pale avèk fanmi m ayisyen yo, ki vin Etazini, ki pa fou. Se paske depi lakay, Bondye te fè pou ou, ou te gentan gen moso gras anndan w wi. Paske lè w vin isit, ou kapab gen yon pwoblèm avèk lang nan, ou pa pale lang nan, ou gen yon pakèt pwoblèm. Men w sonje w di, Bondye ka fè l. Bondye ka fè l. Bondye m ap sèvi an, li gran, l ap ouvè pòt pou mwen. Ou vin genyen yon bon yon bon espwa ki fè w pa fè de tenten. Timoun sa yo yo menm, si nou pa mete anpe angren, anpe grenn nan panse yo ki sòti de Bondye, vwa sa ki nan mond, vwa sa yo ki nan mond lan, kapab pran le dessus. Donk jodi an, mwen vini pou m di w ke genyen vwa Bondye ki ap rele nou. Vwa Bondye ki se verite a. Vwa Bondye ki ap di, gade se mwen ki te kreye w, se pou mwen w ye, se mwen pou tande, mwen renmen w, mwen chwazi w. Ou gen apèl sou lavi w. Ou gon kote ke m ap prepare pou ou. Se pou kote sa a, lòt vwa yo ap goumen pou yo kapab distrè w, pou w kapab pa tande direksyon ke GPS la ap ba ou. E a chak fwa w fè yon bagay ki pa sa, mwen menm mwen pa kondane w. Mwen fè menm jan avèk GPS la, mwen di w rekalkile, rekalkile. Mwen rete la avè w. Tande vwa m, swiv direksyon vwa m. Se sa vwa ap di nou. Nou menm antanke paran, gen de fwa timoun yo, si nou pa la pou yo, yo pa ka tande Bondye ki ap di yo, mwen la avè w, mwen la avè w. Pafwa se nan lavi w wi, timoun yo kapab pran egzanp ke Bondye egziste. Èske n tande sa m ap di nou la maten an? Bondye di nou sa, lè m ap rele nou vin jwenn mwen, vin nan chemen pa m nan. Chemen pa m nan, li pa fasil, li gen anpil ès ladan l, men li se yon chemen ki si, ki ap mennen w nan wayòm syèl la. Vini, vin swiv mwen. Nou kapab wè nan Bib la nou gen plizyè egzanp, nou gen egzanp Samson ke Bondye te fè. Lè l te kreye Samson, li te kreye Samson pou yon rezon byen detèmine. Men te gen yon pakèt vwa nan mond lan ki t ap rele nan zòrèy Samson, ki fè Samson fè lòt direksyon, ki fè Samson pèdi tout benefis li te sipoze genyen nan vi l. Tout sa ke plan Bondye te gen sou lavi l, li pèdi tout. E kounye a la, li pèdi lavi l byen jèn. Nou gen yon lòt egzanp nan Bib la ki se David. David, Danyèl alò, eskize mwa. Danyèl se te yon jèn gason li te ye menm jan avèk Samson. Li te gen menm presyon sou lavi l tou, kote mond lan t ap ba li presyon, t ap di, Danyèl, poukisa w ap sèvi Bondye? Poukisa w ap priye Bondye sa? Sèvi wa a, se li pou sèvi. Ou pa kapab sèvi lòt Bondye. Lè fini tou, poukisa w di gen de bagay ou pa manje? Manje sa w vle. Men li te deside swiv prensip Bondye, li te deside swiv Bondye, vwa Bondye. E Bondye li menm, li te rekonpanse Danyèl. Jodi a m vin di w, ou bezwen ke Bondye rekonpanse w. Ou bezwen fèmen tout pòt, tout fenèt lòt vwa yo. Ou bezwen ke Bondye rekonpanse lavi pitit ou. Ou bezwen montre timoun yo le vrai chemin. Bondye ap gade kisa nou ap fè avèk lavi pa nou e kisa n ap fè avèk lavi timoun yo ke li konfye nou. Ebyen, jodi a mwen vin di w ke gen de vwa ki ap goumen pou atansyon w, vwa dyab la, vwa Bondye. Mwen konnen lè w deside swiv Bondye lavi an vin un petit peu difisil paske l'autre il est jaloux de toi, li jalou de ou menm, l ap fè tout sa k posib pou w kapab pa jwenn vi etènèl la, paske se te plan sa li te genyen pou Èv avèk Adan lè l t al pale nan jaden Edenn nan avèk yo. Jodi a mwen di w ke gen plizyè sikwi ki lakay ou nan fim timoun yo ap gade, nan mizik ke y ap tande, nan stil ke y ap chwazi fè e swiv. Nan bagay ke yo renmen. Se yon pakèt vwa ki anndan lakay ou. E piske timoun yo, Bondye ba nou yo pou nou ba yo direksyon, gen anpil bagay ke yo menm, yo poko ka fè pou tèt pa yo. Gen de desizyon vrèman lè yo pran l, yo jis pran l konsa. Men yo poko genyen manb pou yo kapab pran de desizyon ki ap bon pou vi yo. Alò ou menm paran, jodi a, piske se ou menm m konnen ki sou lavi timoun yo, mwen vin di w sa. Gen anpil sikwi ki anndan lakay ou, ou bezwen koupe yo avan l twò ta. An nou priye ansanm, an nou di Bondye mèsi pou moso pawòl sa. Mèsi, Papa m ki nan syèl la. Nou di w mèsi dèske ou pral pèmèt ke chak jèn moun ki la, chak jèn moun k ap tande mesaj la, chak moun ki tout te jèn ki nou pa t jèn ki tande mesaj la, pou yo konprann ke gen de vwa nan mond lan ki chèche atansyon yo, e pou yo fèmen tout pòt, tout fenèt, pou yo kite atansyon yo al jwenn Jezikri de Nazarèt. Ba nou sajès, ba nou kouraj. Ranpli lespri nou avèk prezans ou, Senyè, pou nou kapab swiv ou e fè chwa de ou menm sèl. Pèmèt ke nou kapab resevwa lanmou ou, lave nou, ranpli nou avèk Sentespri ou, e ede nou dirije lavi nou nan chemen pa w la. Nou remèt lavi nou ba ou, ou menm sèl gen otorite sou lavi nou. Nan non Jezi ki vivan an, nou priye, e ke Bondye fè w gras, ou menm a tout fanmi ou. Merci Seigneur pour tout. Mèsi, Senyè, pou tout frè m ak sè m yo. Dirije lavi yo.